Pandan stati m se te varye, dorenavan slogan m te skou skou, mentnan tout è chanje. L ap rele m papi, m ap rele l sweetie. Ke du vrè, ke du bonè, ke du love. Laps nigga. What up guys, se ankò Laps Full Package. Zanmi pa w, zanmi pa l, zanmi pa nou tout. Sa fè yon ti tan nou pa lage videyo sou chanèl la. Se pa vag nou bay, nou pa abandone. Okontrè, nou travay pi plis. Ou konnen se konfinman, gen yon seri videyo pou nou ta fè, fò nou ta sot nan lari pou nou fè yon seri bagay, nou oblije pa ka soti. Nou mete nou an karantèn jan ke yo mande l la. Nou pral redemare la, nou konnen depi lè konfinman an, m te lage yon ti mizik, kote m te lage yon tizè mizik, tout moun te gentan enjoy li, se te yon vès. Nou pral eseye met lòt vès mizik la sou li, n ap mete refren e nou pral demare. Touswit apre mizik sa, n ap mete yon lòt mizik ankò, n ap fè videyo klip. Tout bagay jan ke nou wè l la, videyo ke nou konn abitye fè yo la, se videyo bazik yo ye. Lè n pale de videyo bazik, sa vle di ti bagay kòmsi nou mete, se pa yon videyo kòmsi nou ka di se yon videyo pwofesyonèl fè, nan yon sans. Sa vle di lòt videyo ki pral soti a se yon videyo pwofesyonèl, se yon videyo k ap ofisyèl, videyo pa m. E m ap mande nou abòne a chanèl la, ou konn se sèl fason nou ka sipòte m. Paske ou te mèt boure talan, toutotan ou pa gen fanatik kanpe ansanm avè w, ou p ap ka avanse. Yon ekip san sipèsta l pa ka avanse. Yon machin san gaz li pa ka avanse. M ap mande nou sipò nou, paske m konnen nou renmen m, nou toujou avè m nan tout sa ke m ap fè. M ap di nou abòne a chanèl la, paske se sèl fason w ap ka jere m, se sèl fason n ap ka travay pi plis. E m pwomèt nou, mizik pa m, nenpòt moun ka tande l, timoun, whatever moun li ye a l ka tande l, e nou chante mizik love, se sa, se moman m chante pi byen. Se pa vag nou bay avèk bout rap, men nou fè yon poze, n ap eseye jere bagay yo, paske nou wè gen anpil relasyon k ap kraze, m pa rantre nan vi prive moun, so n ap eseye jere bagay yo. Dèfwa nan lanmou, nou konnen tout relasyon gen ti chikan ladan yo. Dèfwa avan w bay vag, nou te ka retounen sou yon ti bagay. Dèfwa nou toulede fè latèt bagay, oh se tòg, bagay desann. Non, anyen sa. Se menm jan w wè kouran, gon plis, gon mwens, sa vle di nou youn kanpe, nou youn koube, epi n ap jere tout sa ki an gaway, nou ka di sa konsa. Jan m di nou an, abòne a chanèl la, ou p ap regrèt, e nou panse fè yon EP k ap gen nenpòt 6 mizik sou li. Que du love! Que du love! E abòne a chanèl la, m renmen nou tout, se Laps Full Package. Ansanm nou fò. Respè. On est ensemble, frè.